Bonsoir guys, kòman nou ye? Jodi a nou pral pale de bif ki gen deyò a la. 286 fas chinwa yo. Depi lè Baky fin anonse album li an kap soti le 12 septanm li lage video Invincible lan, epi Wendyy fin lage mizik li an ki se Ok, gon sèl pale anpil deyò a, rezo a cho, ki video ki pi bèl? Video Ok a avèk video Invincible lan. Chinwa yo deside konpare video sa yo. Jodi a nou pral fè analiz sou video a e nou pral pale de bif 286 fas chinwa yo. Avan n kòmanse, abone a chanèl YouTube lan e aktive klòch notifikasyon an. Ann kòmanse avèk Baky. Tout moun konnen Baky te pran yon ti retrè nan HMI lan. Men aktyèlman la li tounen pi fò avèk yon album k ap soti le 12 septanm ki rele KI a. Li soti yon ekstrè de album nan ki rele Invincible. Mizik Invincible lan, li itilize yon son rara ladan l. Rara ki se yon son ki itilize anpil nan kilti nou. Li varye l avèk amapiano. Sa se yon son ki varye anpil nan plizyè kote nan mond lan. Men, kisa mizik Invincible lan pote anplis? Nan mizik sa, Baky vin avè l pou l motive nou. Pou l di nou, lè w panse l tonbe, lè sa l tounen pi rèd. Se yon sòt de motivasyon li ye pou tout 286 yo, pou yo pa abandone. Ann pouswiv avèk chinwa yo. Men bò kote pa Wendyy, Wendyy te lage yon album ki rele 3. Aprè album nan fin lage, li deside lage videyo mizik ki rele Ok lan. Se youn nan videyo ki pi bèl daprè fanatik yo. Paske nan videyo sa, Wendyy byen chita sou emosyon yo. Wendyy bay yon videyo estetik, tout chinwa yo felisite l. Men kounye an, chinwa yo deside konpare videyo sa ak videyo Baky fèk lage a. Nou pral wè nan plizyè sèn, nan plizyè pati, kote chinwa yo ap kritike pati pa Invincible lan. Nou pral montre w kèk detay. Men diferans ki genyen ant videyo Baky Invincible lan ak videyo Wendyy Ok lan. Videyo Baky Invincible lan li plis inovatè. Baky vle plis montre w li ka rive entènasyonal. Li plis pote yon lòt vibe. Men nan pa Wendyy an, fòs li se nan videyo a. Videyo a bèl anpil. Tout moun renmen l. Se yon bagay estetik. A vle di si n t ap konpare nou t ap di Baky chanpyon.